Alò, m pa konnen. Mwen, si m di w m renmen w, se paske m renmen w, m renmen w paske m renmen w, paske m renmen w, m renmen w. Gade la, e m pa konnen kisa w ka fè pou mwen, gade nan ajanda a pou wè si w gen tou vid. Si w gen, m son boy. M son boy kounya Jiji, mais jusqu'ici même pour te causer avec toi, alors je ne sais pas pourquoi et je ressens pour toi. Mais par contre, mes sentiments que j'ai pour toi, et c'est confirmé, alors, depi n kote, paske mwen, poutèt pa m renmen w, ou ka remake m ap transpire, sa vle di se swè m yo k ap di kòman yo kontanple prezans ou. Men ala sa m te vle fè, pouvi ke mwen m son moun ki renmen pase lekòl, paske lè m lekòl se, m pran mwayèn 7, 6, men ala m te di, m pa konnen, si w gon twou vid, tankou nan fòmilè w ap ban m ranpli yo, A paske mwen m konn fè bèl mwayèn. Tankou wè la, si w ta ban m kè w la, m ap fè mwayèn 9. Sèlman m ap fè. Mwayèn 9. Wè, ban m di w byen. Wè pou m ta renmen ansanm avè w. Fò w pa ta tripotay. Bèt mwen rayi. Bèt mwen, mwen renmen tripotay. Fò w ta afektye. Oh, baby, ah, mami. Ah, mami. E anfèt tou, fò w pa ta gen sida. Ou pa ka pale konsa. Teacher, teacher. Tann dat n ap chache w la men. Sa ki la kolòn mwen? Ale, l ap pale kolòn mwen la. Non, monchè. Non, ah, kite m pale, monchè. Yo, tann dat m ap chache w la men. M te gentan fè midi, monchè. Fò al bwè konprime sida w yo, wi, men. Oh!